Wi, mesye yo di yo gen remèd pou medam yo, bagay, e yo pale de anafwanil, gen ti ble, gen ti woz, gen ti polis, yon pakèt lòt remèd. Men sa yo pa vo anyen pa devan ansyen pa nou yo. E lontan nèg la. Sa yo ka fè, epuize sante. Donk, sa ki esansyèl la, avèk yon rasin pwa kongo, ou fè moun pale laten. Ah, rasin pwa kongo a, ou maka nan bouch ou, moun pale laten. Nou gen lòt bagay, ti kleren ak pen an tou, yo fè moun pale laten, yo di. Nou, yo di ti magi tou. Men nou kwè nan sa nou kwè a, nan mitan pen, sòs aran sèl, aran boukannen, mori boukannen. E se nan sa nou kwè, e sa yo fè moun pale laten. Ou konprann? Ti pistach griye, se sa yo bon. Men afè ti ble, ti woz, ti bagay, sa yo se kraze w ap kraze sante w. Ou vin de twa jou ou pa vo anyen. Pa mande Bondye, pa mande Bondye ou mal manje. Bon, wè, ou pa vo anyen. Sa ki esansyèl la, se manje byen, epi fè ti remèd nou ba w yo. Pa bliye non mesye, pa kraze sante nou avèk ti ble, ti woz. Se pran sa yo nou ba w la, bagay natirèl. Se yo k bon pou ou. La, w ap toujou djanm, w ap toujou anfòm. Men depi w nan bwè ti ble, ti woz, ou pral kraze. Paske gen, pandan yo ba w tout vivasite pandan ou jèn nan, pita, ou p ap ka remèt anyen. Anyen menm. Ou p ap ka remèt anyen. Donk nou ankouraje w mesye, pa al nan bwè ti ble, ti woz, men pito bwè ti bagay natirèl. Wi, wi. Konprann? Fèy natirèl. Dakò. Se sa nou pote pou ou. Nou kwè ou konprann nou, ou tande nou, ou ka enimere sa nou di w.